Rekonèt madanm mwen, m kwè nan fen 2014 pou rive 2015, mwen potko kretyen e li potko kretyèn. Donk se te nan yon lekòl pwofesyonèl nou t ap aprann poze seramik. Ou gentan wè se yon fanm ki detèmine. Ok. Sa vle di li te nan lekòl la tou? Wi, nan lekòl la tou. Ya, e se la ke nou rankontre, nou ta pral zanmi. Mwen bò kote pa m, antanke yon jèn gason, mwen pa t deklare l lanmou m. Ya, poukisa? Paske. W ap gade anba anba. Ya, ya, nan epòk mwen, nou te gon entansyon antanke jèn gason, depi nou renmen a yon jèn fi, se antre nan bagay seksyalite ansanm avèk li, apre sa kite. Se sa k te jènjan pou nou. Wi, wi, wi. Mwen te tèlman kòmsi santi ke m poko prè. Mwen di ke. Kòmsi pou w gon vi seryez avèk yon fi. Ya, ya. Vin renmen avèk li kounye a, m panse ke pi devan relasyon an pral kraze, ka koz m pa ka rejwenn li ankò. Mwen te dakò kite l mennen vi l, men nan lide kanmenm. On jou, lavi ap ba w chans rekwaze l. Ya, pou m rekwaze l. Malgre m te manke pèdi tout kominikasyon ansanm avèk li, paske aprè kou an, nou te vin pa wè ankò, mwen fè plis ke 1 an ap chèche l. M pa janm ka jwenn li. E kòman nou pral rive rekonekte? Monchè, mwen pa konnen, sa se Bondye, se kretyen ke m ye. Ah, men Bondye te sere madanm ou pou tout bon. E l te sere l pou mwen paske mwen te rete Silo, madanm mwen rete Kriswa, nou gon bèl distans. Epi mwen te gen 2 zanmi m ki vin preche m lakay mwen, epi yo preche m nan vandredi, epi yo ta pral envite mwen nan legliz yo Kriswa. Epi m ale nan dimanch, e se la tou m antre legliz, mwen batize, mwen resevwa Sentespri, m kontinye mennen vi mwen. M pral rankontre avèk madanm mwen ki pral nan mache. Ah, ou pral legliz ou menm nan zòn Kriswa? Wi, m nan Kriswa. Epi m rankontre avèk li, epi se la nou pral pale, li pral ban m nimewo telefòn li, nou pral kontinye zanmi. 2014, 2015, 2016, zanmi pi rèd, nou rankontre. Men tankou ou pa t gen moun nan lavi w nan peryòd sa a? Monchè, mwen pa yon jèn ki gentan gen ase tan pou fè anpil eksperyans. Mwen te gen 2 entansyon. Se swa ke pou mwen menm, vrè libète a se gen aksè pou kouche tout fi. Mwen te gen lide soti de Ayiti mache nan tout peyi, gen rapò avèk tout fanm. Tout fi? Ya, tout fi. Pou mwen menm nan epòk, vrè libète yon gason, m pa kapab yon, m ret Ayiti, m fèt Ayiti, m mouri, fòk mwen kapab gen aksè avèk tout fanm nèt, kèlkeswa nasyon an. Ya, pou mwen menm, se sa k te antre nan tèt mwen. Paske m se yon nèg ki panse avèk pwofondè. Pou mwen menm, se te sa k t ap yon vrè libète pou mwen menm. Nan epòk la, m panse ke yon òm ki lib, se yon òm ki pa limite avèk sa. Donk, epi lòt entansyon an, se te pou m renmen avèk yon fi, arive kouche ansanm avèk li, fòk m kapab wè nan li menm, li kapab ban mwen pitit mwen oubyen madanm mwen. M pa t janm vle kòmsi ap fè ti eksperyans. San ke mwen pa inyore ke mwen te konn koze, mwen te konn gen ti vi, men mwen pa t janm vle antre nan yon relasyon pwofond pou m ta tonbe amoure de moun nan, epi pou m ta di kounye a ke moun, non, pa t janm gen sa. Men se lè ke mwen vin kontre avèk Bed, mwen deklare lanmou m, epi depi lè sa, jiska prezan, men Bed. Ok, men, gon bagay ou sot di la, ou rekwaze avèk madanm ou, an etan kriswa, pa egzanp. Men tout lè sa, ou zanmi avè l. Zanmi. Ou poko janm deklare l sa w santi. Nan lespri w, nan may ou, ou gentan konnen kisa k dèyè entansyon w. Yes. Kounye a, m anvi konnen kòman apwòch yo ta pral fèt pou w vrèman deklare madanm ou ke ou vle gen yon relasyon amourez avè l. Bon, e nòmalman, mwen avèk madanm mwen, lè ke nou te zanmi, nou te vrèman lib. Se ke m te renmen madanm mwen natirèlman. Pa egzanp, lè ke l te lekòl la, m te di l, e tout sa ke m gen pou m devni, l ap patisipe ladan l. Men amikalman, m te wè nan li menm yon moun, menm si m ta gon madanm, madanm sa p ap kapab separe amitye m ansanm avèk li. Ya, lyen zanmitay la. Zanmitay la. Donk, lè sa a, mwen kontre avèk madanm mwen, e Kriswa, epi nou kontinye zanmi 2015, 2016, nou kontre 2016, pa vre Kriswa? Nou pral, e m pral deklare lanmou m 2018. 2018, ok. 2018, lè sa l pral di m ke li p ap renmen avèk mwen. Ah, ok. Li pa dakò renmen an. Epi, jiska prezan, li poko janm. Ba w rezon. Li pa reponn mwen, men nou renmen san n pa rann kont. Kòman l pa reponn ou an? Li di m l ap ba l yon ti tan l ap reflechi. Ban m tande Bed. Bed, ki lè vrèman ou pral tonbe sou charm mari w e ke jiska jodi an la, men ou menm ou ka konn si ou te reponn? Jan Jerry sot di an. Jan l sot di an, m pa konn kòman nou fè tonbe nan relasyon. Se gade m gade m wè nou renmen. Ou konprann? So, se yon moun m te toujou apresye. Imedyatman m sot lekòl, depi m fin fè devwa m, fò m al gade kote l ye, fò m al wè l, paske legliz la. Men si m byen konprann, e kapris ou t ap fè? Pa vrèman, m renmen l natirèlman, kòm yon zanmi. Vin nan kò m legliz lan, legliz lan. Vin nan kò cheri. Ou vin nan kò m legliz la, Djo. Ou vin nan kò m legliz la. Bon, gon lè, ou vini m chita. Lè m pa panse m gade mwen madanm mwen fè ti bo pou mwen wi. Zanmi wi. Amikalman. Amikalman men m sezi, m fenk konvèti, m bled nan levanjil. On fi apwoche m, m pran lespri. Kounye w vin bo m pandan m chita, m manke fè l konsa. Konsa? Wi. On rebèl wi. On rebèl mwen. M pa melanje a fanm. M t ap pastè pasti. Sa vle di ke non madanm mwen te gon apresyasyon ki inik pou mwen menm. Ok. M te just ap apresye l antanke yon zanmi. Sa k fè l mal konn fè m mal, sa ki sa ki fè kè l kontan tou, m patisipe ladan l. Epi au fur et à mesure, m santi santiman m ap devlope pou li de tanzantan. Men sepandan, m pa t janm met nan lide m ke nou pral renmen yon lè. Paske ou wè sa l sot di an, ke li te pataje sa ansanm avèk mwen pandan nou te nan kou an, ke li tout dezi li se pou l gen aksè avèk tout fi. M te toujou ap repase sa nan sèvo m, m di men non, si jèn gason sa li gen tèl entansyon, sesi sela, sa te konn vrèman ban m pwoblèm. E yn fwa, m te konn ap panse, m di men non, si tout fwa li vle pou li gen aksè avèk tout fanm, pafwa m ka abiye m antanke yon brezilyèn oubyen m ka abiye m antanke yon endyèn. Kounye a ta pral chanje tay ou tou. Sa di ou sèl ou menm ou ta pral jwe plizyè wòl. Plizyè wòl. Kounye la, fò l ta kout. Gen de lè fò l ta kout, gen de lè fò l ta wo. Ou konprann, fò je l ta chire. Bon, li t ap bay. Fò l ta fat on lè tou. Ok, on lè fò l ta sexy. Fò l ta sexy. Kounye a la, ou t ap cho, ou t ap rive on lè w boka avè m, ou kite m wi. Men, èske pou ou tou, pa rapò avèk fil panse sa, ou pa t toujou met nan tèt ou ke nenpòt lè avanti ant ou menm avèk Jerry an ka kraze akoz fantasm misye? Lè nou fin renmen, tout panse sa yo te vin soti. Paske mwen se yon moun li te. M pa plis kwè li chanje lè n fin renmen non. Pito lè ke m vin kretyen. Wi, lè m vin kretyen. Ide sa soti nan tèt ou nèt? Ya, ide sa soti nan tèt mwen. Ou konprann? Paske m te, m di w e de lide l te, se swa ke mwen pran yon fi k ka, m avèk yon fi, paske m pa t vle apwoche yon fi ke m pa renmen. Swa ke tou m lib. Pou mwen menm libète a se te sa. E w ap fè dezòd. M ap fè dezòd. M pa t wè l tankou dezòd, m wè l kòm yon libète yon òm sipoze gen, gen aksè avèk tout nasyon. M pa kab gad nasyon nan televizyon, se kòmsi m prive de li menm. Wi, sèl avèk ayisyèn w ap di l. Wi, m ap di l avèk ayisyèn sèlman, donk m te twouve ke m limite. Ou te dezòd anpil wi. Donk kounye a kòman sa t ap kontinye? Donk se te sa, epi lè li fin kretyen, epi m wè langaj li chanje, konpòteman l chanje, m te wè l te vrèman renmen m, malgre l pa t janm di m sa. Padon wi, padon wi. Se la m pa vle moun pale Jezi m nan mal la papa.